ka gouye anba m wi. Non kite. An men oh, bon l ap vin antre anba m. L ap vin antre anba m. Oh oh. L ap vin antre anba m. Ansyen fanm kati krab mwen ye. M pa gen pwoblèm non se mwen k zòdinè. An men mwen m pa pè w tou non mwen menm. A few moments later. Hi guys, sa kap fèt tout fanatik mwen yo, tout fanatik Rosemita yo, fanatik manmi yo, jodi a mwen menm avèk bòfrè Rose nou pote yon ti prank pou nou. Timoun, Rose ap dòmi anndan, nou pa ka pale twò fò. Manmi anndan li menm li nan telefòn li. Nou gentan konnen li pap pran ti tan, li pap pran tan pou l sòti nan telefòn. Men nou di w pot, lè nou di nou pote yon prank pou nou an guys, se pa ti prank piti, se yon prank malè. Nenpòt moun ki vini an n ap prank li tou. Gade, guys, rete branche. Swiv zen an ansanm avè nou. Nou pa oblije al di nou tout sak pral pase a. Swiv zen an ansanm avè nou guys. Nap konn sal ye deja. Poze w la. Ay, mwen konn kisa m gen, mwen malad m bezwen esplike w la. Sa w ap esplike m? Monchè, w konnen, kòm mwen se makomè w, m ka esplike w sa. Ou konnen a chak fwa frè m voye lajan bay Rose, Rose gen lòt fanm l ap okipe, l ap fè yon seri de bagay avè l. Kòman? Kòman lòt fanm nan? Esplike m pati sa a, m pa konprann. M di w l gen lòt fanm. Depi m di w l gen lòt fanm l ap okipe, ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di lè w di m gen lòt fanm l ap okipe a, Rose nan fanm? M di w l ap okipe fanm. Depi m di w l ap okipe fanm, se ou k konnen. Mwen menm ki konnen. A men lè yo di yon moun ap okipe, ok. Lè yo di yon moun ap okipe fanm, kreyòl pale, kreyòl konprann. Mwen menm m pa pale kreyòl. Paske w ap gade, si frè m lòt bò l ap travay di, ou konprann sa m di w la, voye kòb ba yon moun, ou konprann, pou fè tout bagay, men m pa wè rezon pou manzè ta pran lajan, ou konprann sa m di w la, se lòt fanm l ap okipe avè yo. Ou konprann? Sa vle di la bagay sa pa fè m plezi ditou. A men si l pa fè w plezi poukisa e pa Rose ou rele m esplike sa. Lè fini tout bagay koze fanm sa, kote w jwenn avè l? Oh! Ou pa konn Ayisyen ap sere w manje yo pap sere w pawòl? E w konnen depi yon bagay pale, lari ap gentan konnen l anvan moun e mèt afè a? Paske mwen menm m santi gade bagay sa fè m mal anpil hein. Mwen menm m pa wè. Pwoblèm ou se kisa? Se paske l avèk fanm nan oubyen paske l ap okipe fanm nan? Men pwoblèm mwen, si frè m ap travay di ou konprann sa m di w la voye kòb ba ou, m pa wè pou ki rezon ankò w ap pran lajan ankò pou w ap Ey. Non, tout moun, moun nan gen dwa gen kòb li fè sa l vle ansanm avè l, men m pa, kounya pwoblèm nan, non. Frè w voye yon kòb pou li depi se kòb depi kòb la gentan nan men l se pou li li ye li fè sa l vle ansanm avè l. Ou konprann sa m di w la? Ou menm ou t ap fè menm bagay la tou. Sa vle di si w gen yon nèg ki lòt bò k ap travay di, k ap voye lajan ba ou, sa vle di w ap mete w nan plas, w ap fè menm bagay la. M ap fè sa m vle avèk kòb la, e pa m ap fè menm bagay la non. M ap fè sa m dezire a kòb la. Kounya la kote w jwenn koze sa? Kiyès ki ba w koze sa? M santi bagay yo dwòl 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 anpil bagay yo fè m mal mal. Poukisa w pa di poukisa w pa di Rose sa oubyen w rele ou rele frè w la ou di frè w la sa? Non m pa gen anyen m pral di frè a, frè a li menm se li ka konnen kisa l ap fè bagay di m sa w vle al rele l la kounya la bon li gen dwa pa vle kwè m li gen dwa pa vle tande sa m di l la men. Mwen menm m konnen ke Rose ap okipe lòt fanm ansanm avèk lajan se voye ba li yo. Tèt chaje. Frè w ki gon bagay pou di w. Koupe. Kisa m tande w di la frè? Pale non Junior. Sa m tande a. Kisa m tande? Se koute nou t ap koute. A pa nou pa koute nou t ap koute. Kisa? Frè w ki di konsa ou gen lajan e fanm w ap okipe ansanm avèl li pa renmen sa. Yo pa t poze w kesyon a yo se mwen yo poze kesyon pa sipoze pale. A ben nou pale. Ann serye Junior pale non. A wi mwen menm sa w wè m di a mwen menm m konnen l de bòn sous ok. Paske m konnen lajan Charles ap voye bay Rose yo Rose pran yo ap okipe lòt fanm avè yo. E kote w jwenn avèk pawòl sa a? Kòman l ap okipe? Kisa Rosemita ye l ap okipe fanm nan? Paske w tande yon bagay epi se wa yo rele w chita w ap fè tripotay ak wa yo. Se pa tripotay m ap fè, se yon bagay m jis. Non, ki tripotay? Se yon bagay m jis ap esplike wa yo. Si se pa t tripotay, ou ta rele Rosemita, ou ta rele Rosemita, ou ta vin di, men Rose, men sa w tande, men sa w pa tande. Kòman fè se wa yo rele w di sa? Mwen menm apre se yon bagay m ap esplike wa yo pou m di men kisa m konnen, men kisa m konnen. Ayisyen p ap sere w manje, yo p ap sere w pawòl. Ayisyen p ap sere w pawòl. Yo p ap sere w manje, yo p ap sere w pawòl. Wi. Men kote w jwenn a pawòl sa? Paske m konn sa apre. E pa paske w konnen, e men paske w konnen, e men prezans ou konn, prezans ou konn fè l. Paske w konnen. Se pa di yo di w. Se prezans se pa la w rete. Kote w jwenn a pawòl sa? Anben, w ap toujou pran pou li wi granmoun paske se pitit ou. Se pa m ap toujou pran pou li. Se pa mwen menm se la m ye. Bon kote m kanpe la m pa sou pye. Kounye a la Rosemita se ou pou vin esplike Junior sa fanm ou okipe a poukisa paske bagay la fè Junior mal. Junior di konsa li pa renmen bagay sa. Mwen di l konsa kòb la nan men w fè sa w vle ansanm avè l, ou te ka okipe 10 fanm ansanm avè l. Kounya daprè ou menm, ou panse m dwe Junior eksplikasyon? E fanm Junior m ye oubyen fanm Charly? Non, ou pa t ap janm kab dwe m Men l di kòb la fè l mal paske kòb la e Charly ki Ou pa t ap janm kab dwe m eksplikasyon. Ou konprann sa m di w la? Paske si moun nan li menm l ap travay di mezanmi pou l ap voye kòb ba ou, m pa wè se konsa pou ta aji avè l. Men èske, talè Rosemita, èske ou ka repete youn nan fanm yo Rosemita okipe avè l la? Non youn. Mwen menm avri m pa bezwen nan repete, m pa bezwen nan repete non moun avri. Oh oh. Men si w sètifye, menm si w ta tande yon bagay, w a rele, w a vini, w a di sè m, men sa m tande, men sa m tande. Men si w rete pou sètifye se wa yo vin rele w di sa. Hein? Èske w serye a sa w fè a? Non m pa serye non. Ah monchè. M pa serye. Non ou pa serye frè m, ou pa serye. Kijan pou m fè pa serye a? Sa e wòl Charles e pa wòl ou. Oh oh, anben e pa frè m? An si m tande yon bagay kounya la, si m tande yon bagay kounya la m pa sipoze konnen an m tande yon bagay, sa vle di la pou m pa Men m ap esplike wa yo kisa m tande. E si n ap vin di m wi ki kote m jwenn pawòl sa. Ou pa gen, ou pa konn yon bagay vre. Lè bagay ap pase, lè yon moun ap fè yon bagay, lari a gentan konnen l anvan wi. Anvan moun kay wi. Tande, ok, sa w di a lari a gentan konnen l anvan. Se vre yon bagay konn pase ou menm lakay ou gen dwa pa konn anyen, men kote moun sa jwenn avèk pawòl sa l di a? Oh oh, paske moun sa, a, Rose ou menm ou pa bezwen ap vin plede. Kòman m pa bezwen ap Paske se ou k ap. Oh oh. Pa fè m bagay konsa tande baz. Bon valè lajan sa Rosemita genyen pou l ta regle a lajan pou se moun lap okipe tèlman ayisyen bon konsa. Sak pou di w. Tèlman ayisyen èske èske Rosemita nan madoda lap okipe fanm nan. Sa se li. Li nan madoda. Ou mache avèl granmoun. Oh. Ou mache avèl pou konn ou mache avèl pou konn kote l konn ale. Kote Rosemita konn ale. Ah bon. Enben nan madoda lekòl la. Sa se ou konnen granmoun. Oh enben se sa pou m di w. M pa konnen. Se sa pou m di w. Men si w ta di yon moun ta bagay, si yon moun ta di w yon bagay. Ah ok. Sa e nan tripotay ou ye la. Kòman tripotay la? Se tripotay li ye. Oh oh. An tripotay sa ye? An sa non, sa e tripotay sa ye? Se tripotay li ye sa rele. Si se pa tripotay ou vin la ou ta rele sè m. Ou konn abitye pale avèl ou ta di sè m men tèl sa m tande. Si se vre l ap di w se vre, si se pa vre tou menm si e te vre l ap di w se pa vre. Moun nan gen dwa plede l ap di non e pa vre wi la. Se pa Wayou pou rele pou di sa. Èske nou gen eksplikasyon m ap bay? Anben m pa rele Wayou pou m di m ap esplike Wayou men kisa m konnen. Nou pa gen dwa esplike Wayou sa se tripotay li ye. Men w ap pale la se wounou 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 an m tande ki fè m parèt la. Oh wounou wounou jan m ap pale la m ap fè wounou wounou wounou. Se wounou wounou si w t ap pale pou moun te tande. Ou ta di sa prezans nou. Ok bon poukisa k fè ou tande wounou wounou an ou vire ou pase w al rele Se nòmal pou m rele Rosevita pou m di mwen fin tande ou menm k ap pale l mal. Non men e pa sa tou pou ki rezon tou ou menm si m se bèlsè ou vin la ou tande m ap pran lajan chal e lajan w mwen pran menm ke menm ke m te pran lajan chal m ap E chal se pòsyon lajan pa l chal voye ba li wi. Èske lè chal voye kòb ba ou e Rosevita konn konnen kisa w konn fè avèk kòb la? Wi, wè ou kòmanse madanm. E pa madanm, men si ou si sèl voye yon kòb ba Rosemita, ou pa ka ap regle l. Wi, fò ta tou, wi, wi, fò ta tou menm frekan menm wi, paske malere ap travay di, l ap travay di gen yon kamyon voye lajan ba ou, anben ou menm. Junior, kòb la pou li, lè gen dwa ou pe 10 fanm avèk li. Anben ok, okipe w nan kòb la tou, si w wè sa. Junior, sa se mari w li ye. Èske Chal se Ah, m pa bezwen, e frè m li ye, anben l okipe w nan kòb la tou. L okipe w nan kòb la tou. Anben ou menm granmoun gade, lè w jèn ou gen lè t ap fè menm bagay la tou e lè w te jèn. Kisa yo te fè a? Ok, Wayou, kisa Junior di w lè l rele w la? Junior di m konsa, oh ou gen yon fanm w ap okipe a. E pa yon fanm, li gen plizyè fanm. Kòman l gen plizyè fanm l ap okipe a? Enben Rosita pa konn kisa pou yo fè a. Li gen plizyè fanm. Sa vle di se li k bòs. Bagay la fè l mal, sa vle di frè l la voye kòb pou ou, lè w ap okipe fanm avè l, sa fè l mal paske kòb la e kòb frè l ye. Se tripotay sa ye la? Konbyen fanm Junior okipe lè Chal voye lajan ba li li menm? Ey, se tripotay sa, ok, se tripotay, ey, se tripotay sa ye la? Konbyen fanm ou okipe? Men yon kesyon m poze w wi non. E pa sa, mwen menm se gason, ey, mwen menm se gason m ye mwen menm, se gason m ye. Men, yon gason pa kab travay pou l voye lajan ba yon fanm pou fanm ap okipe fanm avè l ankò non. Li ka okipe moun li vle ansanm avè l, kòb la e pou li ye. Sa vle di ou ladann tou. L okipe w tou wi m ap tande w. Ki kote w jwenn pawòl sa a? Kote w jwenn a pawòl sa a? Di m ki kote w jwenn pawòl sa a? Son lari a. E pa son lari a. Sa son tripotay li ye. Ki tripotay la? An? Sa vle di a tout bagay nèt ou menm madanm se tripotay. Se tripotay yo ye. Son lari a nan Se tripotay yo ye. Son lari a nan zòrèy ou l rive avan. Sèl ou menm, sèl ou menm ki tande sa. Epi Chal pa tande son lari a. Oh oh kote li a la ki moun ki pral di l? Ki moun ki pral di l? E ou menm ki sansib pou kòb Chal yo, e ou k ap travay di a, se frè m li ye, se frè m li ye. Si m konn yon bagay m sipoze gade. Kòman si w se frè w? Ebyen ok, ou konn yon bagay al rele frè w la al di l. Non m pa bezwen, non. Pa vin fè tripotay a Wayou. Pa vin di Wayou, Wayou pa konn nan tripotay ansanm avè w deja. Ou deja. M genlè konprann e kòb la k fè l mal, e pa fanm nan k fè l mal non, franchman. An men wi, sa vle di la yo okipe w avèk lajan tou. Menm ke l te okipe m avèk lajan, èske se fanm nan k pwoblèm nan? Di m si se fanm, èske fanm ou Vwala, wi, wi, vwala, se sa wi. Sa vle di la, lè m te chita la m ap esplike w sa la, ou rete w ap tann sa vle di la ou wè. Èske Rosemita konn konnen kisa Junior regle avèk lajan pa l? Granmoun, bagay sa w pa bezwen konnen l granmoun. Granmoun, jiskaprezan se pa non m site granmoun. Men oh, se non pitit mwen ou site, se non pitit mwen w ap sal. Oh oh. Se non pitit mwen w ap sal. Anben se frè m wi l ap fè a. Frè w l ap fè a, kisa l fè frè w la? Enben sa e pa frè w li ye, genlè e mari w. E pa kòb ou li ye. Sa genlè e mari w li ye. Ok, anben oh. Sa e mari w li ye. Sa enposib. Wi Charles, wi, wi, wi Charles se mari li ye. E aprè, e aprè, e aprè. Ah wi, Charles pa nan masisi, men fanm ni an li menm ka pran lajan pou l ap okipe lòt nèg, lòt fanm avè l. Èske kòb la e kòb ou? Esplike m. Junior ban M pa gen prèv pou m ba ou non. M pa gen prèv pou m ba ou. Lè l pran la, ok, lè l pran lari li soti. Èske m dèyè l? Èske m mache avè l? E kòman w fè konsa? Ou pa mache avè l kòman w fè konsa? Ou pa ret la, fè Èske m. Ou pa ret la. Ou pa mache avèl, kòman w fè konn bagay sa yo? Enben fanm sa lap okipe, fanm sa e zanmi w li ye? Enben genlè se ou menm ki se ou ka rele a fanm nan voye vin pran lajan nan men l. Wi se zanmi, wi se zanmi li ye. Sa e la lap mache okipe fanm kounya la pou fanm li pou l tal okipe kounya la pou l ta pran lajan nan men fanm li pou l ba. Ki prèv m pral moutre? Kòman pou w pa bay prèv wap diskite konsa? Wap rele wa wap fè tripotay sou do ma wa yo. An men granmoun ou wè ou menm granmoun. M Se pa ou menm granmoun non men fò w gen prèv. Si w ta tande yon bagay granmoun, ou ta sipoze gade kanpe pou mande esplikasyon anvan. Se pa joure pou ap joure pou ap vin di bagay se. Fò m wè prèv la. Ou menm wè ou se yon pi gwo trèt ke ou menm. Ki fè m t ap esplike w ou rete la w ap tande w ap tande e ou pa janm di anyen. Se nòmal pou l tande se ou k pote ba li se nòmal pou l pran. Bon w pote ba li pou l pa pran. Sak sou tèt mwen la pa nan pyem tèt mwen tou deja ap fèm mal la. Wi anben ou pa tap janm ou pa tap janm sa pa tap janm ka fasone paske se ou kap fè. Depi yon kote gen diaspora gen moun aletranje toujou gen tripotay. Poukisa sa pral fòse mwen la? Toujou gen tripotay. Se frèm li ye. Ebyen pa fanmi gason w ye. Se frèm li ye. La fin du monde, premye fwa w tande fanm ap okipe fanm. Men se pa lajan, men se pa lajan frèm pou nap pran kap fè bagay sa yo la. An men granmoun. Oh oh. Se pa lajan frè w bay lajan pa w. Mezanmi. Map mande eske li k bay kob la m poko janm konnen. Oh oh Junior. An sa vle di la pou map esplike yon bagay. Apa w vin gate. Nan gate nan kisa? Ou pa pa esplike. Gate nan kisa? Gate nan kisa? Non non mwen menm anndan m ba pitit la manje. Se nan wounou wounou ki fè m leve m kanpe la. Depi menm kote wounou wounou lè m tande wounou panse sa se pa pawòl moun kap esplike moun yon bagay sa e tripotay. Ou pa wè se la m dekanpe? Gade, ou pa menm wè m menm sa se nan tripotay ou ye ou pa menm wè m menm. Kounya se lè sa m rantre m fè Rosmita yon siy, m di Rosmita vin tande. Ou pi tripotay ki an fè de moun ap pale pou w vin kanpe pou w ap tande kisa moun ap di. Paske m nan non men non Rosmita. Oh. Paske m nan non. A men m te gen dwa lonmen non Rose e pa de bagay e tripotay k ap pale. Ebyen se nòmal pou m vin tande kisa w ap di de li a. Se nòmal pou m vin tande kisa w ap di de li a. Oh oh, Rosmita e pitit mwen, m konnen fanmi gason an ye. Wi, anben, wi m konnen, m konnen w ta bat, wi m konnen n ap bat mwen pou sa wi, paske m kenbe, m kenbe pitit ou a. Kòman, nan kisa w kenbe pitit mwen an? M kenbe pitit ou a. Wi, Rose, silvouplè mwen. Nan kisa w kenbe l? Wi m gon pwoblèm wi. Wi m gon pwoblèm. Ou kenbe l banm prèv la k nan telefòn ou an. Granmoun retire kò w. Banm prèv. Ki prèv m pral ba w nan telefòn? Banm prèv. Bon ou kenbe l ou pa bay prèv. Ki prèv m pral ba w nan telefòn? E pa videyo l ou te fè? Ki prèv m pral ba w nan telefòn? Èske e pa videyo l ou te fè? Nan kisa l t ap fè ou kenbe l la? Ou te vin bay on fanm sou vant mwen, ou menm. Gade yon tenten. E toujou konsa. E menm banm prèv la Junior. Toujou konsa. Nou toujou ap plede. Dotan pa gen prèv se tripotay li ye. Ou menm granmoun pa bon ok. Jan fè se ou menm granmoun ki pran pawòl la pran. Se pa mwen pran, sa Rosmita ye pou mwen. Men se pa ou m di ke fè aksyon an non. Si Rosmita pa ka, sa vle di ou konn ki, ou konn sa l ap mennen yo, ou konn sa l ap mennen yo byen. Ou konn sa l ap mennen yo byen. Si Rosmita pa ka gouye avè w bon mwen menm m ap gouye ansanm avè l. Se sa k fè chak lè m konn vin la m jwenn pil fanm yo. E anndan yo, ou konn bagay yo. Menm ke pil fanm anndan, èske anndan e kay ou ye? Èske Ou menm, sa k pou di yo pa okipe w avèk lajan yo tou. Menm ke yo te okipe m avèk lajan yo. La e sansib ou sansib konsa pou lajan yo? Lajan frè m. Ou sansib pou yo konsa? Kòm ou te frekan. E ou te redi fè yo? M frekan, mete m deyò nan kay nou an. Èske se ou te redi fè yo? Pouse do m. Tèt chaje. Kòmsi e konsa w te ye la? Jan w wè m nan wi. M sezi pou ou wi. A pa se yon pyèj ou ye? Mwen k sezi pou ou. Kounya w di pil fanm ou konn wè. Se mwen k sezi pou ou. Kote w konn jwenn anpil fanm sa? Kote w kiyès fanm ou konn wè ki la? Se mwen k sezi pou ou. Ti medam sa yo ki konn la. Ki pil fanm ou konn wè ki konn anndan apa de medam yo? Ou menm granmoun sa kou de pa w k rèn bagay la. Oh. Pèmèt m rèn, m rèn wi sa k genyen? Kisa k genyen? Wè ki an kounya la ou vin kanpe wè ou mete Rose wè ou mete Rose dèyè ou kanpe tèt pou tèt avèm. Nou se mwen kap gouye anba nou paske nou fout trèt twòp. Ah ou mèt di sa ou vle. Ou kwè e konsa depi ou wè moun poze depi ou wè moun poze se mwen zodik menm jan ansanm avèw Junior se mwen menm ki zodik menm jan ansanm avèw M konnen se mwen menm avèw ki te zodik. M konnen se ansyen Dayiva do Pedro Wi, wi se ansyen fanm Kadika mwen. M konnen ou ka gouye anba m wi. Yo kite, anben oh, bon la vin antre anba m. Se ansyen fanm La vin antre anba m. Oh oh. La vin antre anba m. Se ansyen fanm Kadika mwen ye. M pa gen pwoblèm non se mwen k zodik. Anben mwen m pa pè w tou non mwen menm. Mache anba anba bouch mwen granmoun. Anben ou pa wè granmoun an, ou wè manman pa vin mache anba bouch mwen. M ap pè w, mwen menm m ap pè w. Nou fout twò trèt. Nou tout te mèt mete sou mwen la. Nou fout twò trèt bann fanmiy gason trèt twòp. Wi, nou trèt menm. Nou trèt menm. Nou trèt twòp. Gade, gade, gade kòman ou kreye. Ou kreye yon mansonj. Kisa m kreye a granmoun? Kisa m kreye a granmoun? Gade, gade, gade kòman ou kreye yon tripotay. Ok, an manman w ap mache anba bouch mwen, w ap vin. Gade kòman w kreye yon tripotay ou vin fè. Wi m kreye tripotay ou pi tripotay ou menm. Ou pi tripotay ou menm. Oh bon se ou k vin fè tripotay mwen m kenbe w nan tripotay ou di m pi tripotay. A kiyès? Ou pi tripotay. A kiyès ou kenbe m? Ou pi tripotay. A kiyès ou kenbe m nan tripotay la Junior? Kote zo sa ap soti pou vin koke nan gòj mwen an la? Se ou k konnen. Fanmi gason wi. Ki pwason ou ye la? Ee sa sa kanpe la, kanpe de lwen. Non m pa pè Junior non mwen menm. Kanpe de lwen wap di w pa pè Junior. M pa pè Junior mwen menm. Mwen menm tout, mwen menm tout, m tout kalte pwason nèt. Ou konn ki krak li sot rale la? Ah, wi, fò ta di sa menm paske, fò ta di sa menm paske. Ou genlè pi rèd ke Kadino. M jwenn sa w ap mennen yo. Ou pi, ou jwenn banm prèv. Banm prèv. Mete men nan lestomak mwen non pou pitit ou a banm. M pa konnen, banm prèv. Ou wè m poze m pa ka fache. Pa fè m fache non. Se prèv ou ban mwen. Ou pa tap janm ka fache. Ou pa tap janm ka fache. Banm prèv. Ou pa tap janm ka fache. Ou pa tap janm ka fache. M pa pè l non mwen menm m pa pè l mwen menm. M pa pè l. M pa pè l. An men antre anba vant mwen granmoun. M pa konnen non. Vin antre anba vant mwen. Antre anba vant mwen pou mwen. Paske mwen wi aprè wap vin pran pou pitit ou a. Se nòmal pou m pran pou li wi. Men si w ka kreye gwosè mansonj sa w vin fè. An men e rèn bagay la w ye. Ki dwèt sa w plonje dwèt nan figi m? Bon la plonje dwèt nan figi m tou. Kòman w plonje dwèt nan figi manman l? Bon la plonje dwèt nan figi m. Oh oh. Kote m prale m pa rantre, m pa pè Junior non. La plonje dwèt nan figi m, pa plonje dwèt nan figi m tou. M pa pè Junior. Oh oh. M pa pè Junior se de zodi, se de byen jwenn, de byen kontre. Sa e ou konnen Menm kabrit Thomason, menm plim, menm plimay. Pase pran m pa mache chèche w, demoulay a gingole. Se de boulè a ki kole, pase pran m, m a pase chèche w, de byen jwenn de byen kontre. Se de zo di nou ye. Se mwen k ka konte karèm avè w, Rosemita pa ka konte karèm avè w. Se nòmal se pou m pran pou li. Wi m konnen. Fò w ta pran pou li menm. Wi se nòmal pou m pran. Fò w ta pran pou li menm. Tande frè m, kote w jwenn a pawòl sa? E sa m mande w. Kote w jwenn avè l? Se ou menm pou m di, pou ki sa k fè lè frè m voye lajan yo ba ou, ou pran w ap okipe ti fanm avè l. An men m pa dwe l esplikasyon tou non. M pa dwe l esplikasyon tou. M pa dwe l esplikasyon tou. M pa dwe l esplikasyon tou. Wi an men se menm se menm e menm bagay yo ye. Bon se kriye wap vin kriye pou lajan. Kriye pou kisa granmoun? Kriye pou lajan. Pou lajan fò wap vin kriye. Wi pou lajan fò wap vin kriye. Ti kriye, ti kriye, ti kriye, way! John retounen. Ti kriye, ti kriye, way! Wi m konn sa. Ti kriye, ti kriye, way! Wi m konn sa, wi. Wi. Paske se ou k rèn nan. Bon m mèt rèn. Men wap prèv la pou ban mwen. Danton ou pa banm prèv. Granmoun m pa gen okenn prèv m pral bay granmoun. M pa gen okenn prèv m pral bay. Dja dja kisa? Wi se sa pou ta di menm wi. Wi m ap kisa w vle m di w? Ou menm pou l te okipe avè l? Wi. Wi paske wi paske malere ap ap travay di ou konprann sa m di w la ap pap dòmi pou voye lajan. Wi ou menm ey. Wap leve men w sou mwen oh Kòman nèg sa ap pale avè m konsa a? Jan w wè m jan w wè m t ap esplike w la tou e konsa pou m t ap esplike w bat ou te bezwen bat li tou ki fè w te vin fè rele l vin nan fè tripotay la Mezanmi. Ki tripotay an e ki tripotay m fè avè l? Son bagay m ap esplike se ou ki tripotay. Tripotay. Ke oh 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 se granmoun nan kanpe la tande m ap esplike w yon bagay w ap di m bagay. Ah wi nou mèt te wi nou mèt te wi nou mèt te banm vag nou mèt te banm vag. Èske m fimen Rosita? Wi wi fò ta di m fimen wi fò ta di m fimen menm wi fò ta di m fimen menm wi fò ta di m fimen menm paske nan lè m ap esplike w bagay yo ou kanpe w ap tande m ni sa yo di a wè li ou pot non paske li menm li fè pati de bagay la tou wi ah ou menm. M pa oh sa se ou non sa se ou k pral konnen ki jan m pral fè konn ki kantite ou genyen ki jan m pral fè konnen ki kantite ou genyen nan lè m konn vin la m wè valè moun ki la sa k pou di m e pa sa k pou di m e pa yo. Anben ou konnen bagay la e pa yon moun ki di w sa se ou k konnen l. Ah ou menm pa vin pale la non ou menm. Èske se pou moun ou konn wè la wap kriye Enben enben tande kòb Chal te konn voye ba ou a Chal pa voye l ba ou? Granmoun ou menm m pap tande w menm ou menm ou mèt di sa w Ou pa bezwen tande m non fò w tande l ou pa bezwen tande m bon ou pa bezwen tande m nan ti kriye visye. Ah li mèt granmoun li mèt pou frè m. Pou frè w? Wi. Oh oh mwen pou pitit mwen. Oh ou wè lap pile m ou wè lap pile m Pou frè w pou pitit mwen. Ou wè granmoun nan mache lap vin takinen m. Pou pitit mwen. Wap vin mache wap vin takinen m granmoun. Pito n ale vre. Pito n ale vre. Ou menm granmoun ou pi tripotay ou menm granmoun. Ou pi tripotay. Ou pi tripotay granmoun. Ou pi tripotay granmoun. Ou pi tripotay. Yo pi tripotay. Veni veni. Granmoun nan pi tripotay. Ou menm kale je w. Kale je w pou wè. Gade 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 gade. Ale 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 ale. Wayou. Vini vini. Vini wayou vini vini vini. Plou plou. Eh granmoun vini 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 granmoun. Mezanmi guys, ou pita nan Granmoun vini. Men wayou te konnen. Ale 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 granmoun ale ale degaje nou ale ale. Team Junior team wayou. Ale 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 ale. Sa vle di, ou wè, ou wè nou baw vag, ou tounen la, ou tounen la, ou rekòmanse. Ou serye Wayou? Sa m konnen manmi, e mwen. Ale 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 granmoun ale ale. Ale granmoun. Oh oh. Sa fè la Junior? Team Junior. Oh, ki oh, non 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 non. Pa gen bagay team Junior. Oh non non non. Banm bagay la byen. M pa ladan manmi. Ou menm gade jan w renmen. Banm bagay la byen. Ale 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 map tande w Rose. Ou tande yo di w pitit ou fou nan yon bagay. Ou ta rele pitit ou pou vin pale w Nou wè Rose pa vle. Rose. Team Junior team Wayou. Ayy. Manmi ou sipoze ou pa ka sitirèz konsa manmi. Wayou koupe video la. Mete kamera sou Wayou pou Wayou koupe. Antouka guys nou kontan Rosemita pran nan prank lan manmi an sòti poul goumen men Junior menm ki te tou gentan prè poul goumen Junior te tou ame men Rose ki tap bwè ti ju li avèk tèt li tap fèl mal malerezman guys. Tèt li t ap fè l mal, lè l pran nan prank lan, gon doub tèt fè mal kounye a. Tèt k ap fè mal pou ou, wi. Ok, mèsi guys. Avèk ou menm ki te pran tan ou, pran san ou gade videyo a, pataje l avèk zanmi ou, fanmi ou. Pa bliye mete yon ti kè wouj anlè a, moun ki di peu importe sa l ye a, mete yon ti kè wouj. Epi pataje videyo yo guys, voye zanmi nou, fanmi nou al gade ti videyo yo. Mete yon kè. Se ta gen yon kè nwè l ap mete li menm. I'm sorry guys. Non, Rosemita. Bye guys. Mwah.